Nou ye, kòman nou ye fan mwen yo? M vin fè yon ti pale ansanm avè nou la. Ban m di w, ou menm ki fi ki gason, konbyen zanmi ou ta sipoze genyen pou ou menm? Pou mwen menm m ta sipoze gen 4. E pou ou menm, kite l nan kòmantè pou di m konbyen w ta sipoze gen. Sa k fè m di w sa? Paske n ap viv nan yon mond majik, ok? Frè w, sè w, ou pa konn kiyès zanmi w, ou pa konn kiyès k ap fè w. Sa depan de rèv ou, ou vle reyalize. Paske nan mond sa ou ta sipoze gen 4 zanmi. Wi, premye a ta la, ta sipoze la pou fè w kè w kontan de jou an jou, ki la ki pou konseye w, ki pou souri avè w, fè ti mache avè w, bay ti blag avè w. Dezyèm nan sipoze la pou l fè w fache, pou l fè dlo nan zye w, pou l pa ankouraje w nan anyen. Twazyèm nan sipoze la ki pou ap di w pase la, se la m te pase m rive, pase la pou w rive, pou n kontinye bòn vi a de, pase la, m ta renmen w pwogrese. Katriyèm nan la pou l ta di a, pa pase la, si w pase la w ap pike. Li ta vle w ret nan menm pozisyon ansanm avè l. Pa pase la, li p ap bon pou ou, kòmsi li dekouraje w. Ou sipoze gen 4 zanmi. Paske ou pa ka gen tou 4 zanmi pou toule 4 ap konseye w pou w rive. Manti, s on pyèj. Ou sipoze genyen ki kanpe anfas ou. Ou sipoze genyen ki di w ann ale. Paske n ap viv nan yon mond majik, dènye tan li frajil. Ou pa konn kiyès k ap fè w. Ou ka fin ba pwòp zanmi w lan konsèy pou l fè sa, pou l rive, epi demen si Dye vle li pa sote pase la, li vle dekouraje, li vle defèt tou. Ok, fòk ou gen tèt pou di w gen zanmi. Paske sa ka rive se ou ki tèt fanmi w, fanmi w konte sou ou. Akoz don ide w te pataje avèk yon moun, ou te vle pou l rive, sa pèmèt ou vin fè bak. Poukisa? Se pa paske w gen sèvo. Kote w voye l la, si l rive la, se la w te pase w rive. Paske Ayisyen, sitou pou nou menm Ayisyen, nou panse mal, nou imajine mal, nou avanse mal. Ok? Vi yon moun koute chè. E menm jan m te di l la, pa wè w bèl pou w panse w se tèt fanmi an, non. Ou se pwoblèm fanmi w. Paske depi w bèl ou pa gen tèt, se yon kalbas 1 nannan w genyen, ou se pwoblèm fanmi w. Ou pa tèt fanmi w vre. Poukisa m di sa? Piske si w bèl moun, ou se yon bèl fanm, byen se vre, gaspiye avni, ki rèv ou? Leve bèl tout jounen, leve 10 zè di maten, fè bèl, anyen ankò, antre 10 zè di swa. Ou menm ki gason tou, m bo gason byen se vre, men ki rèv ou? Ki objektif ou? Ou se pwoblèm fanmi w, pa tèt fanmi w. Ann repanse bagay la yon lòt fason. Met may ou, met brenn ou, travay pou fè sakrifis ak tèt ou pou rive. Pa okipe de vwazen an k ap dekouraje w. Mwen k ap pale avè w la wi, m se yon malere, m se yon pitit malere. Men si m pa di w rèv mwen, ou p ap konnen l, menm si l pa ka reyalize kounye a. Men, gon pwovèb ki di w, pezape, ti pa ti pa, zwazo fè nich. Ou konn de kilè l t ap rasanble pay? E l pa pran pay yo menm kote. Se lè w p ap konprann nan. Men ou menm si w ap fè yon kay, ou ka toujou ale nan yon firitri, jan yo di l Ayiti a, m pa konnen. Ou ka toujou achte tout materyo nan yon sèl kote. Men zwazo a li menm, chak kote l pase, l pran yon branch. E kote l fè kay li l ap diferan. Yo menm tou, rèv ou, reyalize l, bat nay ou, travay. Pa pè serè, pa pè solèy, pa pè sakrifis ak tèt ou. Pa di si m fè sa, m p ap rive. Depi w gen rèv, ou panse l ap bon, fè l. Eseye ou pa regrèt. Paske lanati an kou, ou pa janm konnen. Jou w wè a se li k konte, ok. Pa ret tann dyaspora aletranje k ap voye pou ou. Lè l malad, ou p ap fè l bak. Ok. Pa met rèv ou sou dyaspora k aletranje. Pa bati rèv ou sou kouzen, kouzin, frè w gen aletranje. Bati l sou fòs ou, kouraj ou, apre God la travay. Epi w ap wè tout bagay fasil pou ou. Ok. Se ti konsèy sa m te pote pou nou jodi a. Jodi 13 novanm. 13 fevriye di-je, eskiz. Avanse ak sèvo, ok? M panse a la pwochèn. La pwochèn fwa m ap pote yon pi bèl videyo pou nou, ok? Tchaw, tchaw.